Tande sa m di w la la menm. Bon Kelly. Ah cheri, poukwa pa. Men ti jakèt ou an. Flank deyò m! Ou mèt kòmanse prepare pou mwen, an, kèk bèl ti chòde menm. Ou pa bezwen, ou pa bezwen, ah. M di w m ap rive sou yon granmoun poulòp. Don Kelly, kòm se a sèl ti tèt djakèt sa w te vin la. Cheri, sa w ap fè konsa la menm? Yo, ban m rele w talè, ban m rele w talè, ban m rele w talè. Prezidans ou tonbe, ou gentan rele Ayiti pou w. Ou konnen sa m di w la la menm? Don Kelly. Ah cheri, poukwa pa. Men ti djakèt ou an. Flank w deyò m di w. Flank w deyò nan kay mwen, pa vin fè tansyon moute m la m di w. Men ou menm chak jou tout bagay m fè, m la. Don Kelly, m pa bezwen nan pale anpil avè w, mete w deyò. Rezidans ou gentan tonbe, pa vre? Ou rele Ayiti pou yo prepare Charly pou w pral nan krèy. Cheri, mwen menm kot bagay sa, kot bagay, kot bagay la w fè diskisyon la pou mwen. Nou menm gason ayisyen nou gon sèl mès. Vye mès ki pap bon pou nou. Sa vle, ok, banm di w. Depi papye nou tonbe, nou vin demontre nou twò gran. M pa konprann nou tou non. Nou pa respekte moun. Nou menm nou genlè panse lè nou ba yon moun yon rezidans se yon bagay pou al nan syèl. Talè la m de wi Don Kelly. Kisa m di? M jis di, m di ti Mako m ap vini, m pa ba yon lòt bagay non. Wi, w ap vini. Lè w pa t jwenn papye, lè w potko jwenn papye, ou pa t janm rele Ti Mako pou te di w ap vini. Ou pa toujou tande m ap pale a Ti Mako, sèl jodi a m pa fè manje, aprè sa tou, lòt. Ou pa, gen lè mwen eta, èske kay, lè w te vini èske ou te wè kay mwen nan eta sa? Oh! Epi chak jou m ap clean, fè manje, tout bagay, epi kounya la mennen timoun lekòl pou e pa sa m te vin fè isi la? E pa, e, anben e papye a? Anben papye an gratis? Ah, ou pa t vini se pou papye, bon ok, pa gen pwoblèm, m ap fini ansanm avèk sa. M ap fini ansanm avèk. Fini avè l. Kòman te Deyò, deyò m di w, e deyò m di w mete w. Deyò. Talè m pral montre w byen. Deyò. Wè, men, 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 se te byen bagay. Ah, anben ok, Don Kelly. Pa gen pwoblèm Don Kelly. Men ni, men. Pa gen pwoblèm Don Kelly. Men, men. Tout redi m fin redi an. Bouyi ou bwè, men. Ok, fout ou deyò. Bouyi ou bwè. Fout ou deyò la. Bouyi ou bwè. Paske nou menm fanm ayisyèn, lè nou ba yon moun yon bagay, nou genlè panse se paske nou genlè Men m kite l pou ou. Ale. Men m kite l pou ou. Deyò. Wi, m prale. Deyò. Bon, li menm Don Kelly, e sou foulay li ye, m konn bout li menm. Bon m gade m wè. Oh! Oh oh! Rete. E pa yon rezidans 10 an ki te nan men Don Kelly la? Don Kelly pran rezidans lan, li kase. Rete. Mesye dam, pou Don Kelly pran rezidans 10 an, l pran l koupe. Bon, m ap ranmase yo.